Madam, mèsye, bonswa e byenveni a Reyalize Rèv Ou TV Show. Se yon plezi pou mwen la aswè a. Nou konnen ke menm lè kondisyon yo pa fòseman reyini kòm alakoutime, mwen toujou fè fason pou m prezante w show a, paske mwen konnen ke w branche e w ap tann ke l parèt sou ekran w. E byensi, nou toujou ekip, nou yon ekip Rezo 520 ki toujou o tòp tou, menm si bò kote pa m ta kapab genyen dè iregilarite, men yo menm, yo tèlman pote apò yo tèlman itil ke nou ka pa menm rann nou kont de sa. Vwala, se nan kondisyon sa ke n ap fè show sa jodi an, mwen an deplasman, men mwen ofri le meilleur de mwen menm, mwen mete m disponib pou ke mwen fè show a pou ou, e m ap gade la nan ekran mwen la, nan ekran mwen, mwen wè ekip Rezo 520 deja pare. Medam, bonsoir et bienvenue à Réaliser Rêve ou TV Show, kòman nou ye? Chers internautes et téléspectateurs, bonsoir. Et oui, aujourd'hui est samedi, on est bel et bien de retour avec notre émission préférée, Réaliser Rêve ou TV Show. Et c'est sûr que ou sou paj k ap retransmèt show a oubyen ou sou paj Soj Express lan. Bonsoir Dana! Bonsoir Dridge! Et bonsoir tout téléspectateurs avèk entènot yo. Donk m espere ke nou pral pase yon trè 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 bon moman aswè a. C'est sûr. Bonsoir beauté! Oui. Voilà, le temps de la première pause à l'émission de ce soir. Pa bliye, nou toujou la pou nou prezante w show sa avèk anpil ribrik ki enteresan, men sitou se okazyon pou genyen anpil kado avèk ekip Rezo 520 de la Sogexpress. N ap pral pran poz la, nou pral retounen avèk premyè ribrik nou ki se chapit motivasyon. Non pa m se Jean Junior Boutin. A tout de suite. Il s'est passé quelque chose de terrible la nuit dernière. À Gomorrah, la mort frappe sans prévenir. Je suis certaine que quelqu'un a vu quelque chose. Je t'ai vu ce jour-là, comme je te vois aujourd'hui. Quelque chose ne colle pas. C'était même lui qui tenait l'arme et qui a tiré. À Gomorrah, nul n'est à l'abri de la vengeance. Je ne leur pardonnerai pas. On a un gros problème. Si tu penses que je vais fuir, alors là, non. Gomorrah saison 3, dimanche soir sur Canal+. Peye plan Canal Plus ou nan tout biwo Sogexpress yo. W ap bezwen nimewo 14 chif ki sou kat Canal Plus ou a. Nou louvri de 8 è edmi a 4 è, du lundi au samedi. Se pa ti vitès, Sogexpress, se pa ti vitès, Sogexpress, se pa ti vitès, Sogexpress, se pa ti vitès. Se pa ti vitès. Se pa ti vitès. Se pa ti vitès. Lakataw mèt fè ta nan Ginen mèt tranble. Reyalize rèv ou TV Show samdi 7 è. M branche, m ap pran kado. Aprann di non se yon kilti ke w dwe bay tèt ou e ou dwe ansenye l tou a moun ki tou pre w men moun k ap grandi bò kote w. Aprann di non ka evite w yon pakèt pwoblèm. Aprann di non fè w konsève valè ou, fè w konsève pèsonalite w. Aprann di non konstwi karaktè w, li fòje karaktè w. E se pou sa ke anpil fwa, non pa fasil pou di. Se paske jisteman li mande w pou yon moun de karaktè pou ka kanpe pou di non. Eksperyans montre m ke anpil nan ka ti jèn ki tonbe nan yon pakèt pwoblèm pandan y ap grandi, se jisteman paske yo pa t gen kouraj pou yo di non. E anpil fwa tou, gen de adilt ki retwouve yo nan de sitiyasyon, si yo te di non, si yo te gen kouraj pou yo te opoze, petèt yo te ka evite l. E ou konn wè tou, de paran k ap grandi pitit ki gen de malè k rive yo, se paske jisteman yo pa t gen le kouraj pou yo te di yo non. Di non pa fasil, men di non nesesè, li trè itil nan lavi. E se pou sa ke jodi an, mwen vle ke w konprann menm jan avèk mwen. Mwen kòmanse di non nan lavi m lè m te genyen 18 an. E premye fwa ke mwen di non, Li te mande m gwo egzèsis mantal, fizik, etsetera. Men lè m fin di l, mwen santi ke mwen debarase tèt mwen. Mwen debarase, mwen mete atè yon chaj ke m te gen sou do mwen. Ou menm, èske w di non deja nan lavi w? Èske l fasil pou w di non? Èske w gen abitid pou w di non? Si lavi w jodi an p ap egzakteman jan w vle l lan, gade pou w wè. Èske w te di non quand il le fallait? Aprann di non pou w ka kondisyone lavi w egzakteman jan w vle l la, jan l sanble w la. Kòman nou ye se atis pa nou an TZH gade depi w bezwen pran ti transfè Western Union ou pase nan Biu Multi Service ki nan Delma 60 avan ministè etranjè la ou ka tou fè ti zong ou tou wap jwenn lòt ti sèvis epi di TZH ki voye w yes sir. Byenvini nan Business Today! Poukisa li enpòtan pou ke ou genyen yon mache sib ki pa twò laj, sitou lè w ap etabli yon pwodui? Premyèman, li enpòtan ke mache sib ou an li pa two laj, yon fason pou w ka kontwole l. Li senp, li fasil pou konprann konpòteman yon kliyantèl byen espesifik ki pa laj e pran de desizyon pa rapò a sa, olye ke w ap eseye konprann konpòteman yon mache ki trè gran ke w pa domine. Dezyèmman, li fasil pou fidelize yon ti gwoup moun olye ke ou fidelize yon gwo kantite moun. E li fasil tou, byen si, pou ke ou veyikile filozofi ou, mesaj ou, espri ki dèyè sa w ap fè a, pou atenn de moun ki redui, a kantite redwit, ke ak yon laj kantite. Mentnan, èske li enpòtan pou ke w expand? Wi, ekspansyon fè pati de pwojè a. Li dwe fè pati de pwojè a. Men mentnan, kisa k pral rive? Lè pa egzanp ou rive fidelize, ou rive domine yon ti gwoup moun, jan m sot di talè a, e moun sa yo, yo pa kliyan w ankò. Yo pa moun k ap itilize pwodui w la ankò, oubyen sèvis ke w ap vann nan sèlman. Yo tounen kounye an dè ajan pwomosyonèl. Paske gwoup moun sa yo tèlman fè enpak sou li ke li vin fasil pou rantre nan lòt mache, li fasil pou enterese lòt moun. Mwen konnen ke anpil fwa nou gen ide yo, nou vini avèk yo gran. Se byen. La vision doit être grande. Le rêve doit être grand. Men, pa bliye, gen sa yo rele objektif jeneral e gen sa yo rele objektif espesifik. Il faut aller par des objectifs spécifiques pour que finalman ou atenn objektif jeneral ou. Tout sa w ap fè, tout sa w ap fè, menm si w gwo nan sa w reve, nan sa w vle a, men li enpòtan ke ou kòmanse vize ti kantite, ti kominote, ti mache, fidelize yo, fè yo tounen des disciples, menm si w vle, plus des clients, des disciples. E l ap pral fasil pou w fè ekspansyon. Business Today, à la prochaine. Of course! Nou se Sogexpress. Pou pewòl biznis ak ONG, vin jwenn nou, n ap jere sa. Of course! Pou tout tranzaksyon moncash, pap padap, an gwo e detay, vin jwenn nou, n ap jere sa. Of course! Mwen toujou ankouraje tout fanmi m ak zanmi m pou tout transfè Western Union yo, se nan yon biwo Sogexpress pou yo ale. Of course mwen son kliyan Sogexpress e nan Sogexpress mwen lakay mwen. Of course nou se Sogexpress, kliyan nou yo se yon fanmi. Of course mwen se kliyan Sogexpress, mwen toujou byen gade si kote m ap rantre a make Sogexpress. Of course lè m gen nan lisa oswa payaj lakay se nan Sogexpress m vin kouche. Of course! Nou se Sogexpress! Bon, Dridji, jodi a sijè m pote a la se yon bagay tèt chaje. Non, sijè yo toujou konsa yo ye. Yo pa banm lòt jan, lò w di m sijè w pote mwen jodi a, men se rès yo pa konn tèt chaje. Dridji, banm, ann pale jodi a cheri. An, paske lòt jou m pa konn pale. Ou wè sa m di nou an? Wè la? Jodi a l vin pou gè. Nou pral pale jodi a, Dridji. Banm rakonte w yon istwa avan. Aprè sa pou ka di m si moun sa gen rezon ou pa. Ok. Se yon jèn demwazèl ki renmen avèk yon granmoun. Donk ou konnen, le pli souvan lè jèn demwazèl yo renmen avèk granmoun yo, donk se pou yon enterè kèlkonk, etsetera. Donk, men gen lanmou tou wi, e pa ke pa konn gen, e pa dan tou lè ka non, ke pa gen, e pa pou enterè a. Donk, wi, vwala. Jèn demwazèl la renmen avèk yon granmoun. Epi granmoun nan ba l tout sa l bezwen san mank, san mank anyen. Sa demwazèl la pran plezi li menm, plede pran lòt jèn moun, kòmsi. Lòt ti jèn? Wi. Kòmsi ki p ap regle anyen pou li, ki pa ka itil li anyen, l ap plede twonpe granmoun nan avè yo. Granmoun nan ap okipe l, l ap okipe li menm. Vwala. Granmoun nan vin achte yon machin pou demwazèl la. Granmoun nan vin achte yon machin pou demwazèl la. Men l pa t gentan mete machin nan sou non ti dam nan. Kounye a, ti dam nan se pran machin granmoun nan achte ba li, mete gason ladan l, aprè sa, di, bay granmoun nan manti, di l non, se fanmi l, se zanmi l, whatever. Epi, yon bon lè, granmoun nan kite manmzèl, lè l vin okouran kòmsi l pa kapab ankò, li vin kite demwazèl la. Epi l tou pran machin li tou. Kounye a la Dridjni. Kounye a tifi a nan pwoblèm. Ou pa gen machin, jan w t ap ouvè kò w, ou pa ka ouvè kò w ankò. Kòmsi tout sous de revni w nèt, tout ale, paske granmoun nan p ap ba w anyen ankò. E moun ou kòmsi ou t ap frekante yo pa ka fè anyen pou ou. Donk, èske w panse demwazèl sa a gen rezon pou l aji jan l t ap aji an? Oubyen èske l pa gen rezon? E granmoun nan tou ki pran machin nan, èske w panse l gen rezon pou l pran machin nan paske ou te gentan fè fi a yon kado? Ann pale Dridj. M te di nou sa, sijè Dana yo toujou tèt anba. Ok. Pour être réaliste, m panse tout moun ki avèk yon moun swa ki pli aje, bon, m p ap di jeneralman non, men souvan, yo p ap ret a moun nan vre. Ok, si ou jèn e ke w renmen yon moun ki kòmsi ki gen trip laj ou, trip fwa laj lan, yo p ap ret ansanm vre. Pwoblèm nan vin poze kibò? Se lè ke ou menm ki renmen avèk moun sa yo, paske ann rele l moun sa yo se an kèlke sòt sponsor, oubyen yon moun k ap ede w pase yon kap, je sais pas, paske si ou menm ou gen vizyon, l ap konsa. Men si w pa gen vizyon, l ap egzakteman jan w wè ki nan ka demwazèl lan, kote ke li jis ap absòbe, li jis ap konsome, san l pa fè okenn rezèv, anyen. Paske moun sa li menm lè l ap ba ou vrèman, li ba ou, paske nan, an nou klè, moun sa yo lè yo gentan rive nan nivo, yo gentan gen tout sa yo gen bezwen nèt yo menm. Yo ka ba w machin fasil, donk gen de seri de aksè ou genyen yo fasilman, ou menm si w pa gen tèt vrèman, w ap annik jis sa yo ba w la, ou jis konsome l epi basta, tout bagay fini. Ou jis ap konsome a court terme, ou pa janm panse sur le long terme. Donk m panse, le plus souvent, pou bagay sa yo byen fini, se si moun nan, m p ap di ke chwazi l chwazi on moun pou l fè vi pa l la tou an ki pwoblèm nan. Se fason l fè l lan. Chwazi yon moun pa gen okenn pwoblèm, paske ou ka toujou chwazi yon moun ki, bon, an nou klè, granmoun nan pa pral swa marye avè w, bon, sa ka rive genyen ki konn marye a lòt moun nan vre wi, paske, oke, men ann pran l nan ka ki pi, kòmsi ki pi nòmal lan, vwala, ki pi nòmal lan kote ke moun nan gentan gran pase w, ou ka gen yon paran ki ka aksepte moun nan pou chou, men ki p ap aksepte ke ou menm tou ka pa vle l tou pou lavi w, ou jis wè l tankou Pou franchi redo m ka. Pafwa tou moun nan konn gen moun nan vi l tou, li konn gen pitit tou ki gen prèske menm laj avè w oubyen ki pi gran pase w tou, ou ka pa wè w sur le long terme avèk yon moun konsa. Men kounye a se kisa pandan moun tan moun sa ap fè nan vi w lan, si se dizan ou senkan an, sa depan, ou menm kisa ou menm ou genyen ou epanye pandan tan sa yo. Chwazi yon moun kounye a oswa yon ti jèn kòmsi ou santi ke moun nan prè e ou chwazi jèn nan, ou konn sa se moun ou chwazi an. Moun nan li menm ok ou kap toujou genyen l anba chal ou pap janm ka di moun ki nan vi w lan ou ke ou chwazi an vrèman ke ah m gon konnen m gon sponsor la etc. M tap tou wè w pa gason wi dja si w wè w aksepte jan de bagay sa yo. Menm si m konnen gen nan nou kap aksepte kap di lòt fi a ke ok ou poko ka kite ou poko ka kite jan de moun sa avè w map pale ou konnen avè w map pale. Men se men moun ki ki konn sa l vle an, paske gen gason ki respekte tèt li, ki konn tout valè l, ou konprann, ki konprann ke se yon gason li ye, l konn wòl li antanke tèl. Donk, ki tou konnen ke ou menm ou chwazi yon moun konsa pandan ke ou gen yon moun k ap push ou, si paran w pa t gentan gen tout opòtinite sa pou l ba ou, k ap peye lekòl pou ou, inivèsite, tou sa. Donk, ou gen yon vizyon. Ou p ap fè sa pou ret ladan non, w ap fè l pou pase etap la. Nan ka sa yo, yon moun ki kritike yon jan de fi k ap fè yon jan de bagay konsa, yo, m ta wè, m pa konnen non, men m pa konnen. Men w pa ta sipoze kritike yon moun ki nan fè yon jan de aktivite kòmsi pou tèt li. Pou nan 5 an, 10 an, l p ap janm nan menm nivo a ankò. 5 an, 10 an, moun nan ka gentan mouri, li menm l ap gentan devni sa pou l devni an. M ap toujou ankouraje sa yo. Men nan ka demwazèl lan la, kote ke w ap pran ti jèn adwat agoch ki p ap itil ou anyen, ou p ap epanye, paske si l te epanye kanmenm, li te ka, machin nan ki t ap, moun nan te ba li pou l woule, l reprann nan, te ka gentan achte yon lòt nan sa moun nan ap ba li an. Paske an nou klè, ti sugar daddy yo ap ba w bagay nan men w, y ap mete bagay nan men w. Si w gen tèt, w ap wè, e si w gen tèt tou, w ap ka fè tout ti sa w gen pou fè antanke jèn, ou gentan gen ti machin ou, ou gentan nan inivèsite w, w ap woule ti ma, ou konprann? Donk ou asire w plizoumwen ekonomikman pou gen kèk ti bagay ou va genyen. Men si w ap fè menm jan demwazèl la, pran ti banbò, kòmsi ti banben ki p ap itil anyen, ou k ap okipe, epi ou k ap okipe yo ankò, ou konprann? Ou pa menm pran yon jèn. E ekonomi an men ou p ap fè l. M t ap konprann tou si ke kòb ou genyen an, moun ou renmen an, ou wè l gen vizyon tou, paran l pa gen opòtinite tou. Ou menm ou pran sa yo tou jan w ap ede ti mennaj ou ke w genyen, kòmsi paske nou toulède gen vizyon, ou wè nan li yon moun kòmsi demen ki ka ba w plis. Paske tout enterè nou gen nan moun nan kanmenm. Men pa lanmou sèlman. Tout moun n ap fè vi nou avè l se paske nou wè enterè nou. M ap konprann sa, men bagay pou w ap pran kòb nan men moun pou w ap okipe ti banben k p ap itil ou anyen. Yo pran machin nan men w a de, kounye a w vin a pye, kounye a yo p ap ba w kòb ankò, kounye a w nan grangou, pandansetan w te gen tout moun sa yo avè w la a. Non. M santi ke se ou t ap mal jwe anpil, men respè avèk tout medam ki nan yon difikilte, ki nan yon difikilte ki chwazi yon moun ki pou ede l, malgre ke gen kèk lòt moun k ap kritike l eksetera, pa fokis sou kritik yo, fokis sou sa ou menm ou konnen w vle a. Ou konnen 5 an ka pase moun nan ap avè w vrèman, men w konn 10 an ou p ap ladan l. Paske sa w ap aprann nan fò l ba w kòb, aprann yon bagay ki gad mache a, epi aprann yon bagay ki ka ba w plis kòb epi that's it. Men nan ka sa Dana, menm zanmi m pa t ap zanmi l ankò sè. Menm dayè, menm zanmi m pa t ap zanmi l. Dridj li pale, Dridj li di tout bagay. Men Dridj, èske w panse tou ke demwazèl sa, si tout fwa, ok, admeton ke granmoun sa, li te konn ap twonpe l se vre, men l te kòmsi. Granmoun nan t ap twonpe demwazèl la oubyen demwazèl la t ap twonpe granmoun nan? Wi, li t ap twonpe l tou. Admeton ke pandan demwazèl la t ap twonpe granmoun nan, se paske granmoun nan ba l tout mwayen li bezwen vre, men l pa ka konble l jan pou l ta konble l, sa ka rive se sa k fè kòmsi l al pran ti jèn yo. Pwoblèm gen avè l, se sa m sot di talè a, pwoblèm gen avèk demwazèl nan istwa lan, se paske l pa gen tèt. W ap chèche kisa? Donk fò, non, non, m panse ke yon bagay ke manman m toujou di m, nan tout sa w ap fè vre, depi w pa ka chwazi, w ap viktim, e se sa k fè l vin la, se paske li pa t ka konnen règ de priyorite l. Lè w nan, ou gentan nan yon pwoblèm deja, ou chèche yon lòt moun pou ede w, m pa di seksyèlman li pa enpòtan non, men èske l priyoritè nan moman? Sa k priyoritè la se etid ou, sa k priyoritè la se fini yon bagay, w ap toujou jwenn, m pa gen pwoblèm pou w ap jwenn yon moun ki ka konble w seksyèlman, men l pa oblije ap ekspoze l nan je moun nan, jere sa, ou konprann sa m di w nan? Priyoritè la se etid ou, moun k ap ba w sponsor lan, epi jere ti pati sa, m pa di lòt moun nan pa. Kòmsi ou ka fè l tou an kachèt, ou pa oblije fè l, Jisteman, se sa m ap di w lan. Wi, ou pa oblije fè l vizibleman konsa pou moun nan wè. Pou sa tèlman devin deranje granmoun nan pou l oblije ba w vag. Pandansetan, a moun ou ye avè l la, menm si ou renmen l, men l p ap ka itil ou anyen. Anyen. Ou konprann? Donk fò jere, fò bat pou jere. Bon dayè kounye a mesye e tann y ap tann fanm ede yo. Vwala. Jèn timoun nan pil ladan yo y ap tann fanm okipe yo. Wè sa m di la. Donk kounye a la, ou jwenn yon moun ki pou ede w, w al nan tèlman ekspoze, epi sa l te gen ou ta ekspoze konsa? Sa k pase ou ta ekspoze? Vire tounen son afiche. Ou pa ka nan afiche mennaj ou pandan w konprann ou gon moun k ap ede w. Vwala. Epi ou poko menm nan nivo a tou. Tann. M panse fòk nou gen, fòk nou konn règ priyoritè epi fòk nou konn lè pou nou aji. Lè w bezwen yon bagay, manmi toujou di, pliye ti zèl ou, e pa paske w pa konprann non, e pa paske ou pa konn sa w vle. Ou aksepte de seri de bagay, e pa paske w pa konn sa w vle. Men se paske w konn sa w vle ki fè w aji konsa. Ou poko nan mouvman an, kòmsi w poko nan moman pou etale w, pou fè tout sa w vle yo. Mouri ti poul ou, mouri ti poul ou jiskaske ou benefisye tout sa pou w benefisye. An nou klè, ou p ap ret a granmoun nan vre. Ou p ap ret a. Pran ti lajan l ap ba nou yo. Ou p ap ret avè l. Mete yo sou kanè nou, gade, fè kont bank nou bèl. Epi pou n konnen yon moman l rive l deside kite nou la blip, epi pou n konnen ke nou garanti. E ou pa t menm wè si machin nan pa t sou non w menm. Ou pa t menm wè sa menm, tèlman w ap banboche pa si pa la. Wè, mwen m gen Lady Tanus ki te di m konsa, omwen li ta karese granmoun nan di, avan l kite l la, di l konsa, a, wa mete machin nan sou non m, daddy. Ou pa menm wè si machin nan pa sou non w, non. Vwala. Ou pa menm wè sa. Ou pa menm wè sa. Epi kounye a ou jis ap pedale. Sonje m di nou pa okipe pyès moun k ap kritike nou. Depi nou nan pwoblèm nan, konn tèt nou. You first. Tout kritik yo ap vin aprè, paske imedyatman ou fin rive, yo pa pral di w konbyen granmoun ou te pran. Ou gade ta 10 granmoun. Yo pa pral di w sa non. Yo p ap menm mande w nan ki, y ap jis gade langaj ou, kisa w ka remèt, kapasite w. Donk tout sa w ka fè, m pa voye nou al fè sa k pa sa. Tout sa m ap pale a la se pozitivite. Mouri poul nou, sispann ekspoze, tann lè n pou n ekspoze epi pa rayi pyès moun. Ou ka, ou leve, di kon di mwen, m konn di w tiye 10 blan, ou leve yon ayisyen, fè l. Ou ka tiye 10 ayisyen, ou leve yon blan, fè l. Men tou senpleman, jere tèt ou anvan, pa kite tras, pa kite anyen, men bat pou fè l pou yon bagay ki pozitif. W ap fè l pou lekòl ou, that's it. W ap fè l pou inivèsite w, that's it. Bat, men fè l pou yon bagay, men pa ba l pou plat manje a, tande. Bay pou ti Pou cheve sèlman. Bay pou les la. Pou les sèlman. Bay pou al nan studio pou fè zong lan. Chak tan. Ou konprann? Sa yo se minimòm pou n bay tèt nou. Men bay, men lekòl lan, aprann yon bagay lan, bravo. Wi. Biznis lan tou enpòtan. Fè biznis. Paske anpil moun e sa y ap fè nan moman. Men ti les, ti zong, ti bagay. Vwala. Vann bagay nou konnen kòmsi moun ap achte, moun ap vle achte. Egzakteman. E pa okipe moun k ap kritike nou. Dèyè lè yo bezwen se sou nou e ou yo pral tcheke. Oh, madan bòs la. Madan. Donk, wè, la Bridjie pale tout bagay. M te byen kontan m te vin a sijè sa pou ou. Wi, bèl sijè, bèl sijè, paske se yon sijè vrèman ki bon, an di ki, ki alamòd la. K ap frape pòt tout ti jèn fi la nan moman, paske an nou di reyèlman peyi, kòmsi peyi a kat fwa pi di, diri vin pi chè. Ou konprann? Donk tout ti sa pou manje, ou gen enpresyon se lajan ankò w ap manje. Donk, ou menm, yon jèn kounye a ki pa gen opòtinite, ok, an nou klè pou n ta di timoun nan renmen diplomasi. Se di byen chè. Lòt lekòl byen chè. Ou konprann sa m di w? Epi paran w pa gen opòtinite a, men ou menm se li w renmen. Fò w chèche. E si timoun nan ap chèche pou l jwenn, ou menm ou la ankò pou w ap kritike l, se sa sèlman w la pou fè, yo, come on. Chanje bagay la. Mèsi Dana pou sijè a m te renmen. Pa gen pwoblèm cheri. Donk, e m panse samdi pwochen m ap pote yon pi bèl sijè pou ou toujou. Donk, nou menm telespektatè avèk entènot, si n te renmen sijè a, donk m panse nou ka ekri sa an kòmantè epi samdi pwochen pou yon lòt sijè tabou. Ti Jozèf! Ti Jozèf! Gad on doulè, mesye. Sa w genyen ankò, pè Dede? Kisa Ti Jozèf fè ou? Monchè, m ap chèche ti jennonm nan nan tout kay la la pou voye l al pran transfè Western Union ti fi m nan voye pou mwen. Men sèt fwa si, si l pa al pran nan biwo ki make Sojexpress, li p ap ka antre nan kay la non. Fè vit rele ti jennonm nan pou mwen, paske m bezwen ti kòb la pou m al wè dòktè. Kisa w genyen, pè Degram? Chè m gon doulè nan edifis mwen. Edifis, pè Degram? Kote w jwenn a pawòl sa a? Edifis mwen! Nan edifis mwen! Ki kote ki edifis la, pè Degram? E pa manyen edifis mwen, jenn gason. Sa se abdomèn ou, pè Degram. Jenn gason, m di w edifis, ou di m abdomèn. Mezanmi, gad on pwoblèm. Nou menm jenn alèkile, nou pa konn priye, nou pa konn anyen, nou pa janm al okenn kote. Se chita fè mennaj, ekri sou Instagram, derespekte granmoun, al sou TikTok. Men si w te konn fè siy de la kwa, ou t ap konnen. Wi, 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 wi. O non di Pè edifis. Men edifis mwen. Kote sa jenn gason pa konnen. Wi. Ti Jozèf! Ay! Twazyèm faz konkou Je Chante Di an, li lanse. E nou te monte sou paj Facebook Sojexpress lan, ou menm k ap gade a la, se monte sou paj Facebook Sojexpress lan pou gade 8 finalis yo pou swit konkou a. Se si w ko wè yo. Kounya la, w ap monte ankò, w ap wè videyo 8 finalis sa yo, w ap fè menm bagay la. M felisite yo paske yo te detèmine. E kalite imaj yo tou se byen, donk bravo paske si nou rive la, sa vle di bokou. E rès moun yo tou, donk 8 moun ki ke nou te oblije de 16 lan, donk nou pran 8 à travers de vòt jiri e vòt piblik, 40% vòt piblik e 60% vòt jiri. Donk nou te oblije retire 8 nan 16 lan e nou kenbe 8 pou swit konkou a. Avèk 8 sa la, nou pral monte sou paj Facebook Sogexpress lan, n ap gade videyo a epi ou menm k ap gade an, pou moun ou pi renmen an, gade videyo ou pi renmen an, epi abòne ak paj Facebook Sogexpress lan, like videyo ou pi renmen an, nan kòmantè swa ekri non moun nan ki nan videyo a oubyen nimewo videyo a nan yon kòmantè. Si w lage dife, si w di l ap byen pase, sa pa fè pati de kòmantè ki rekòmande pou règleman konkou lan. E felisitasyon ankò yon fwa, donk m espere ke final la ap fèt sous peu, n ap gen tout enfòmasyon sa yo. Donk rete konekte avèk paj Facebook Sogexpress lan pou swit konkou a. E jan Dridjini di l, se pa sèlman konsa nou ka vote pou videyo nou pi renmen an. Nou menm kliyan Sogexpress Western Union, nou ka vote tou apati de telefòn Digicel nou. Fich transfè Western Union ou te pran nan Sogexpress la, w ap rale telefòn sa. W ap fè etwal 520, etwal 5, etwal nimewo transfè a, etwal nimewo videyo w ap vote pou li a, djèz, epi ou voye l ale. Konsa w ap bay patisipan 5 pwen. E pa bliye, vòt la gratis ti cheri. Donk, kisa w ap tann pou vote pou patisipan pa w la pou voye l monte pi lwen nan konkou a? E on lòt bagay Dridjni, nou pral fè screenshot, chantez nou an pa la, paske chantez nou an ap voye drapo peyi a monte. Donk, Entènasyonal. Vwala. Donk, ou menm kliyan Sogexpress Western Union, sa se moman pa w la pou mete 4 dènye chif MTCN nan paske nou pral fè screenshot. Mete l, mete l, mete l, mete l. Screenshot! Vwala. E pou nou pale rapidman de Valentina Dantes ki al reprezante nou Thaïlande, ki al reprezante Ayiti Thaïlande nan konkou Miss Grand International, kisa w ap fè? Toujou abòne avèk paj Miss Grand International la. W ap abòne avè l sou Facebook, w ap abòne avè l tou sou Instagram, paske pou Instagram yo plis se 8 pwen, pa Facebook lan se 6 pwen. Men abòne ak tou 2 paske plis li gen vòt se plis l ap ka rive nan top, nan diferan top ke yo gen pou yo fè a. Yo fè top 15, yo fè top 10, donk nan tout top yo gen pou yo fè a, plis li jwenn vòt, se plis l ap gen chans pou l fè pati de li. E fè pati de li se pa pou sèlman pou Valentina Dantes, se pou ou, se pou mwen, se pou tout Ayisyen nèt, paske se drapo l l al reprezante. E dayè, e nou wè foto yo sou paj Facebook lan, rete konekte pou nou ka konnen plis bagay, paske dè ke gen yon nouvote, n ap fè ti videyo pou ou pou nou di ou men kòman pou vote. Men pa bliye tape sou Facebook Miss Grand International, jan li pwononse a, epi chèche defile nan tout foto Ale sou pa Ayiti a pou ka vote. Pou ka vote. Like, pa bliye like epi kòmante, men abòne. Si w pa abòne ak paj Miss Grand lan, li p ap valide paske se konsa vòt la ye. Sou Instagram tou w ap fè menm jan, w ap tape Miss Grand International, w ap defile jiskaske ou jwenn foto Ayiti an pou Valentina Dantes, w ap like, epi nan kòmantè yo fò m wè ble e wouj sèlman paske fò nou fyè de drapo n, fòk nou fyè tou de peyi n. Like epi abòne tou ak paj Instagram nan paske san nou pa abòne vòt lan pa valide. Donk rete konekte sou paj Facebook lan, rete konekte tou sou paj Miss Grand International yo pou nou ka konnen enfòmasyon oubyen ki nouvote ki genyen pou n ka voye Valentina monte. Paske se pa sipò pou l manke. E si l gen sipò, l ap rive lwen nan konkou l. Deja, m swete ke nou konprann sa nou di an, ke nou konprann enpòtans sipò genyen e enpòtans tèt ansanm genyen. E nan Sogexpress tou, nou pa la inikman pou nou ba w, pou nou pale w de Miss, pou nou pale w de, pou nou fè screenshot, pou nou ba w kado, tou sa. Men ou menm tou ki anvi peye Canal Plus ou, ki genyen nan Lisa, donk depi w genyen sèlman nan Lisa, antre nan nenpòt Paryaj Lakay tou, ou ka al touche nan biwo Sogexpress. Nenpòt biwo Sogexpress ou wè, antre, vin touche. Ou menm ki bezwen pap padap an gwo e an detay, MonCash. Antre nan nenpòt biwo Sogexpress depi w bezwen yo e an gwo, antre ladan l. Epi tou, nou bezwen. Ou bezwen depoze ekstrè darchiv ou, ou ka fè sa nan biwo Sogexpress. Ou menm patwon ONG ki gen pwoblèm kach, gen yon sèvis Sogexpress bay ki rele Express Pay. Avèk sèvis sa, ou ka peye anplwaye yo. Donk, Dridjni, ou pa vle ajoute anyen? M panse nou di tout bagay, inik bagay ke nou pa di w se slogan Sogexpress ki se, se pa ti vitès. Il s'est. passé quelque chose de terrible la nuit dernière. À Gomorrah, la mort frappe sans prévenir. Je suis certaine que quelqu'un a vu quelque chose. Je t'ai vu ce jour-là, comme je te vois aujourd'hui. Quelque chose ne colle pas. C'était même lui qui tenait l'arme et qui a tiré. À Gomorrah, nul n'est à l'abri de la vengeance. Je ne leur pardonnerai pas. On a un gros problème. Si tu penses que je vais fuir, alors là, non. Gomorrah saison 3, dimanche soir sur Canal+. Peye plan Canal Plus ou nan tout biwo Sogexpress yo. W ap bezwen nimewo 14 chif ki sou kat Canal Plus ou a. Nou louvri de 8 è edmi a 4 è, du lundi au samedi. Se pa ti vitès, Sogexpress, se pa ti vitès, Sogexpress, se pa ti vitès, Sogexpress, se pa ti vitès. Se pa ti vitès. Se pa ti vitès. Se pa ti vitès. Mèsi anpil pou pasyans ou, pou fidelite ou a Reyalize Rèv ou TV Show. Nou rive nan fen emisyon an. Nou pa ka pi kontan lè nou pase yon bon moman avè w konsa. E mèsi paske an depi de pwoblèm ke mwen genyen du pwen de vi lojistik etc. Men nou resevwa m avèk menm kè kontan an. Nou patisipe menm jan. Mèsi anpil pou sa. Mèsi paske nou fè de Reyalize Rèv ou TV Show plis ke yon emisyon, men yon randevou sakre. Jisteman, anvan ke nou fini, ann fè yon ti koupe nan Pòtoprens pou nou wè kisa medam yo genyen. M sur ke, jan m toujou di l, gon screenshot, prepare w. Medam. E wi! Ann al nan Dritch. Ben eh oui, c'est la fin de votre émission préférée, émission ke w toujou ap swiv chak samdi 7 è PM, kit se sou paj Facebook Sogexpress la oubyen paj RTVC, oubyen lòt paj ki retransmèt show a tankou Diwens Promo, Show Carel la, Sogebank et tant d'autres pages. Et c'est sûr que ou te pase yon bon moman avè nou, ou te jwe, ou te enjoy nan sijè tabou. E m toujou di tou, imedyatman ke gon sijè ke ou anvi nou debat la, nan sijè tabou, oubyen nan kwa de nèf, ekri l pou nou nan kòmantè, paske nou la tou nan espas kòmantè la, pou nou pran sa ke ou menm ou anvi ke nou pote pou ou tou nan ribrik, nan diferant ribrik ki genyen, sitou nan emisyon Reyalize Rèv ou. E nan moman an la, m konnen ke semèn sa se te moman ki te vrèman mouvmante nan lari an, paske se lekòl ouvè. M ap rebay konsèy lan, ou menm paran ki anvi ke timoun nan pase, ba l tout liv li. Pa ba l liv fotokopi, chèche kote ki gen orijinal lan, ba l bon liv li, evite timoun nan itilize zye l twòp, paske n ap bezwen zye a. Ba timoun nan tout liv li, ba li tout plim li. Lekòl la mande yon pakèt fourniti klasik, gade papye a, bay timoun nan tout liv li. Pa voye l sou kont zanmi, paske timoun nan sa ka rive ke se premye fwa l pral lekòl pou timoun ki premye fwa ou pral lekòl la, oubyen se si ke yo fèk ap antre nan yon klas, bay timoun nan tout liv li, sispann voye l sou kont entèl ki bò kote l la, w a jwenn lòt timoun ki gen liv la. Li l bezwen l, paske ou menm, m pa kwè w ap renmen pou ta achte liv la 2 fwa, oubyen pou timoun nan ap double klas la. Ou pa vle l double klas la, swiv li tou. Epi, tanpri silvouplè, timoun nan sot lekòl, se pa inikman lekòl lan k ap fòme l. Lè l rive lakay li tou, fò w fè yon swit de sa ke yo te aprann li tou lekòl la. Lekòl la ap fòme l yon bò, fanmiy lan tou gen pati pa l tou pou l fè. Lè w wè timoun nan ap byen pale, lè w wè timoun nan y ap bat bravo pou li, se tout sa, se yon pakèt ankadreman. Ou menm bay pa w la ankadreman an pou l ka ba w bon randman ki ap pèmèt ke ou menm paran, ou gen satisfaksyon pou toujou ap ankadre l pou tout sa l bezwen yo pou l ka toujou chanje klas e ba w bèl mwayèn. Ou menm timoun tou, gade sakrifis ke paran w ap fè pou ou. Li ba w tout liv ou. Li pa kite w grangou. E menm si w grangou tou, devwa w se etidye. Donk etidye, gade sa pwofesè a ap fè a, met nan tèt ou w p ap toujou grangou. Ou p ap toujou grangou pou tout rès vi w. W ap grangou jodi a, nan 5 an ou p ap grangou. Nan 10 an ankò ou p ap grangou. Aprè 18 an ou p ap toujou gen menm stil grangou a. Donk w ap grangou se inikman pou jodi a. Pran sakrifis paran w yo ap ba w lan a tan, met telefòn nan de kote, plezi ap toujou egziste. TikTok toujou la. Gad manman w, gad laj li, li toujou ka itilize TikTok. Pran konsèy m ap ba nou an, paske la nan moman an se moman lekòl li ye, chak grenn timoun ou gen patisipasyon pa w, manman w ba w liv la, ou menm pa w lan se etidye, gad liv la, kraze bèt ou pou w ka pase, paske reyisit lan p ap inikman pou paran w, lè vizaj ou k ap parèt se vizaj paran w tou, men tout bravo a yo pral bay li se figi w k ap parèt. Donk se te sa. Ok, donk m espere ke nou koute konsèy Dridji yo, paske sa trè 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 enpòtan, paske gen anpil, gen anpil timoun sot ap gade la, bon, ravaj m wè ki genyen nan egzamen alèkile, kòmsi challenge ki te konn genyen lontan yo pa jwenn yo ankò. Imajine w Dridjini lè n te lekòl, lè n ap fè reto pa egzanp, epòk filo, paske ou menm ou fè NS, NS, NS 3. Non, m te gentan, m kwè se aprè m bagay sa fin, NS, nouvo segondè la vin bay nèt. Wi, lontan, lè timoun yo te konn nan reto, kòmsi ou te wè se te yon challenge. Tout moun, mwen m te timoun nan nevyèm, m ap gade elèv reto, jan tout motive, ap etidye, ap. Kounye a pa gen sa ankò. Kòmsi m ta di w, tout bagay yo ale, yo glise tonbe konsa. Tout timoun pa vin sou lekòl ankò. Donk, m panse, bagay la, li sòti bò paran jan Dridjni di an, le pli souvan paske se nou menm ki pou redi zòrèy timoun yo, kouri dèyè yo pou yo te ka aprann byen. Paske fenomèn sa k sot pase la nan egzamen leta a, donk se yon bagay ki grav, en. Donk, m panse fò nou pran yo bonè paske n ap di jèn se avni peyi, epi nou pa bay jèn yo ankadreman yo dwe genyen yo. Fòk nou sipòte yo tout jan n kapab paske lekòl la enpòtan anpil, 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 anpil. Donk, ok, donk m espere ke nou tande konsèy yo, epi pou wikenn nan, gade, ou menm k ap gen pou sòti, si w ap bwè pa kondwi, si w ap kondwi, pa bwè. Donk, e sa, randevou samdi pwochen, menm lè a, menm paj yo, menm televizyon. Babay, slogan, m pa prale. Ann ale Dridjni, gardez le sourire, bye bye! Waw! N ap kite la pou jodi a. Pwochen randevou n se pral pou samdi pwochen pou yon lòt emisyon menm jan. M espere ke m ap gen nan, m ap gen nan yon meyè kondisyon lojistik pou ke nou fè yon pi bèl show toujou. Non pa m se Jean Junior Boutin. Boom! A la pwochèn!